Bay pou prezidan kenbe konsa pou nou toujou renmen l. Èske w wè dlo a rive kote w la? Wi, li rive, li rive. Nou te konn gen pwoblèm avan? Wi, nou te konn gen pwoblèm, e wout la te inonde. Ou pa konprann, rivyè te inonde, men kounye a nou kòmanse bon. Yeah. Karavàn chanjman vini nan Latibonit pou bon. Nou kontan prezidan Jovenel, prezidan Jovenel, tout tan toujou ansanm avèk nou, l ap fè bon travay. Chanjman pou nou nan Latibonit. Nou di, wi, nou jwenn rezilta yo. Nou di l mèsi. Wi, nou kòmanse wè rezilta yo. Mèsi. Travay prezidan sa fè a la, ki pou ki prezidan fè 5 an, prezidan, li pa fè travay sa Jovenel Moïse ap fè a la. Sa Jovenel Moïse ap fè la. Nou kontan ankò, dapre sa k ap fèt la a. Pa gen tankou Jovenel sa menm. Bon, dapre mwen, m pa kwè misye la pou 25 an. 25 an! Jis pou prezidan Jovenel, sa ke l ap fè a pou kenbe fèm pa lage. Paske premye fwa ke sa nou jwenn sa nan vi nou. Nou gen pou n al lekòl, nou pa ka al lekòl. Nou oblije se yo n ap kenbe avèk men nou. Nou pa gen dispansè, nou pa gen wout, nou pa gen dlo potab. Epi tou, angrè an tèt nèg nan bouda nou, n ap achte sa k 300 dola. Jis nou pa ka jwenn anyen, jis pou nou manje. Mwen konn ap sa mwen jwe areto, jis m pa gen mwayen posiblite ke m al lekòl, m oblije kenbe ou pou m viv. Sa vle di konn ap sa, plis ke sa ke m ta bezwen nan otorizasyon an, kannal la ke m ta jwenn, jis avè Fadias, depi peyi m gen dlo, pa gen sa ke m bezwen pou m pa jwenn li. M pa bezwen al Sendomeng, jis m pral gen 25 an sou tèt mwen m ap viv nan mizè, nan tribilasyon, m pa ka jwenn manje. Gode di a vann 40 goud bò kote pa nou. Nou pa ka jwenn pwodui a pou nou simen pwodui a vann 350 dola. Konbyen ti mamit li gen? 7 ti mamit li gen ladan l. Jis m ta renmen, pandan ke tout enfòmasyon sa Jovenel Moïse ap fè a, m ta swete l bòn chans, jis pou kenbe fèm li pa lage. Li bezwen mete nou deyò nan sitiyasyon n ye a. E se premyè prezidan tou m wè ki monte, ki bezwen ba nou elan, paske peyi a li menm li nan nesesite. Paske Osous li menm, l ap viv nan Osous Sid. Paske nou, depi chalan an koupe, me 54, nou pa gen vi isit. Sa k fè nou pa gen vi isit, depi w wè peyi a pa travay, me 54. Sa vle di, chalan an koupe depi 1954, wi. Kounye a, lè nou pa gen vi pou nou bay timoun yo, se sèl nou ranmase, nou vann, nou bay timoun yo manje, n al koupe bwa. Si lapèch la pa bon, nou pa kanpe sou anyen. E lontan lè m te leve, m te wè tout sou kote leste a, te plen mango, te plen pye mango. Nou timoun ap koule anba dlo a chache l. Men kounye a depi l vini chalan an koupe a, pa gen bagay konsa. Egal nou nan nesesite. Nou pa gen dlo pou nou bwè. Ti dlo kanal sa a wè la, se li menm nou itilize. Li lè nou bwè l, li fè nou malad. Yo lave ladan l, moun Lestèl, an respè figi nou, yo twalèt ladan l, se li menm. Nou pa gen lòt kote pou n al bwè dlo. Nou pa gen lòt kote pou n al bwè dlo ankò. E nan sans sa, kisa w ta swete prezidan Jovenel Moïse fè pou ou, apre ke l fin fè vizit nan zòn nan, kisa w ta swete l fè pou ou? Apre l fè vizit nan zòn nan, paske mwen menm, lè m konn ap gade sou tele, m wè prezidan Jovenel, li nan tout zòn, li nan tout depatman. Mwen menm, m ta bezwen pou l fè yon bagay pou peyi a. Nou pa gen yon bon lopital. Nou malad, se pa Lestè nou kouri ale oubyen Senmak, n ap gentan trepase. Mwen m ta renmen pou prezidan Jovenel mete yon bon lopital pou nou, monchè pou nou ka pran swen. Nou pa gen, wout la pa bon. E ou wè kote jan n ap viv la la, se nan forè n ap viv, yo te ba nou kouran, kouran vin koupe. Pa genyen ankò. Mwen menm m ta renmen pou jan w wè prezidan Jovenel mete pye l atè, m ta renmen pou l ouvri dlo a ba nou, epi nou menm jan nou te konn fonksyone pou nou fonksyone konsa. Paske peyi a wè, ou gen, depi w parèt nan zòn nan la, ou wè nou nan nesesite. Ou wè ti dlo a kòman l ye tou sal nan kannal la, se li menm nou pran, nou pase nan filtè pou nou bwè. Nou pa gen lòt kote pou n ale ankò. Men yon sèl bagay, mwen menm m ta mande prezidan Jovenel, mwen menm men sa m ta renmen mande. Paske mwen menm kote m ap di sa, men tout moun sa yo se moun lakay mwen yo ye. Paske gen yon bagay ki nan peyi isit, len pa respekte lòt. Si vrèman prezidan Jovenel te ka fè yon mwayen, wi, si prezidan Jovenel te ka fè yon mwayen, li mete yon komisarya pou nou, dekwa pou len ka respekte lòt. Wi. Tanbou. Solèy. Sourire. Convivialité. Bay pou prezidan kenbe konsa pou nou toujou renmen l. Èske w wè dlo a rive kote w la? Wi, li rive, li rive. Nou te konn gen pwoblèm avan? Wi, nou te konn gen pwoblèm, e wout la te inonde. Ou pa konprann, rivyè a te inonde, men kounye a nou kòmanse bon. Yeah. Kòman nou wè travay karavàn nan? Karavàn chanjman vini nan Latibonit pou bon. Nou kontan prezidan Jovenel, tout tan toujou ansanm avèk nou, l ap fè bon travay. Chanjman pou nou nan Latibonit. Èske nan zòn nou an, nou gentan kòmanse wè rezilta yo? Wi, nou jwenn rezilta yo. Nou di l mèsi. Wi, nou kòmanse wè rezilta yo. Mèsi. Travay prezidan CPA a la, ki pou ki prezidan fè 5 an, prezidan, li pa fè travay sa Jovenel Moïse ap fè a la. Sa Jovenel Moïse ap fè a la. Nou kontan ankò, dapre sa k ap fèt la a. Pa gen tankou Jovenel sa menm. Bon, dapre mwen, m pa kwè, misye la pou 25 an. 25 an! Vle jis pou prezidan Jovenel, sa ke l ap fè a pou kenbe fèm pa lage. Paske premye fwa ke sa nou jwenn sa nan vi nou. Nou gen pou n al lekòl, nou pa ka al lekòl. Nou oblije se yo n ap kenbe avèk men nou. Nou pa gen dispansè, nou pa gen wout, nou pa gen dlo potab. Epi tou, angrè an tèt nèg nan bouda nou, n ap achte sak gen 300 dola. Jis nou pa ka jwenn anyen, jis pou nou manje. Mwen konn ap sa mwen jwenn reto, jis m pa gen mwayen posiblite ke m al lekòl, m oblije kenbe ou pou m viv. Sa vle di ke konn ap sa, plis ke sa ke m ta bezwen nan otorizasyon an, kannal la ke m ta jwenn, jis avè Fadia, depi peyi m gen dlo, pa gen sa ke m bezwen pou m pa jwenn li. M pa bezwen al Sendomeng, jis m pral gen 25 an sou tèt mwen m ap viv nan mizè, nan tribilasyon, m pa ka jwenn manje. Gode di a vann 40 goud bò kote pa nou. Nou pa ka jwenn plandi a moun si men plandi a vann 350 dola. Konbyen ti mamit li gen? 7 ti mamit li gen ladan l. M ta renmen, pandan ke tout enfòmasyon a Jovenel Moïse ap fè a, m ta swete l bòn chans, pou ke fè pou l pa lage. Li bezwen mete nou deyò nan sitiyasyon n ye a. E se premyè prezidan tou m wè ki monte, ki bezwen ba nou elan, paske peyi a li menm li nan nesesite. Paske Osous li menm, l ap viv nan Osous Sid. Paske nou, depi chalan an koupe, me 54, nou pa gen vi isit. Sa k fè nou pa gen vi isit, depi w wè peyi a pa travay, me 54. Sa vle di, chalan an koupe depi 1954, wi. Kounye a, lè nou pa gen vi pou nou bay timoun yo, se sèl nou ranmase, nou vann, nou bay timoun yo manje, n al koupe bwa. Si lapèch la pa bon, nou pa kanpe sou anyen. E lontan lè m te leve, m te wè tout sou kote leste a, te plen mango, te plen pye mango. Nou timoun ap koule anba dlo a chache l. Men kounye a, depi l vini, chalan an koupe a, pa gen bagay konsa. Egal nou nan nesesite. Nou pa gen dlo pou nou bwè. Ti dlo kanal sa a wè la, se li menm nou itilize. Li lè nou bwè l, li fè nou malad. Yo lave ladan l, moun Lestèl, an respè figi nou, yo twalèt ladan l, se li menm. Nou pa gen lòt kote pou n al bwè dlo. Nou pa gen lòt kote pou n al bwè dlo ankò. E nan sans sa, kisa w ta swete prezidan Jovenel Moïse fè pou ou, apre ke l fin fè vizit nan zòn nan, kisa w ta swete l fè pou ou? Apre l fè vizit nan zòn nan, paske mwen menm, lè m konn ap gade sou tele, m wè prezidan Jovenel, li nan tout zòn, li nan tout depatman. Mwen menm m ta bezwen pou l fè yon bagay pou peyi a. Nou pa gen yon bon lopital. Nou malad, se pa Lestè nou kouri ale oubyen Senmak, n ap gentan trepase. Mwen m ta renmen pou prezidan Jovenel mete yon bon lopital pou nou, monchè pou nou ka pran swen. Nou pa gen, wout la pa bon. E ou wè kote jan n ap viv la la, se nan forè n ap viv, yo te ba nou kouran, kouran vin koupe. Pa genyen ankò. Mwen menm m ta renmen pou jan w wè prezidan Jovenel mete pye l atè, m ta renmen pou l ouvri dlo a ba nou, epi nou menm jan nou te konn fonksyone pou nou fonksyone konsa. Paske peyi a wè, ou gentan, depi w parèt nan zòn nan la, ou wè nou nan nesesite. Ou wè ti dlo a kòman l ye tou sal nan kannal la, se li menm nou pran, nou pase nan filtè pou nou bwè. Nou pa gen lòt kote pou n ale ankò. Men yon sèl bagay, mwen menm m ta mande prezidan Jovenel, mwen menm men sa m ta renmen mande. Paske mwen menm kote m ap di sa, men tout moun sa yo se moun lakay mwen yo ye. Paske gen yon bagay ki nan peyi isit, len pa respekte lòt. Si vrèman prezidan Jovenel te ka fè yon mwayen, wi, si prezidan Jovenel te ka fè yon mwayen, li mete yon komisarya pou nou, dekwa pou len ka respekte lòt. Wi. Tanbou. Solèy. Sourire. Convivialité. Bay pou prezidan kenbe konsa pou nou toujou renmen l. Èske w wè dlo a rive kote w la? Wi, li rive, li rive. Nou te konn gen pwoblèm avan? Wi, nou te konn gen pwoblèm, e wout la te inonde. Ou pa konprann, rivyè a te inonde, men kounye a nou kòmanse bon. Yeah. Kòman nou wè travay karavàn nan? Karavàn chanjman vini nan Latibonit pou bon. Nou kontan prezidan Jovenel, tout tan toujou ansanm avèk nou, l ap fè bon travay. Chanjman pou nou nan Latibonit. Nou di, wi, nou jwenn rezilta yo. Nou di l mèsi. Wi, nou kòmanse wè rezilta yo. Mèsi. Travay prezidan fè a la, ki prezidan fè 5 an, prezidan, li pa fè travay sa Jovenel Moïse ap fè a la. Sa Jovenel Moïse ap fè a la. Nou kontan ankò, dapre sa k ap fèt la. Pa gen tankou Jovenel sa menm. Bon, dapre mwen, m pa kwè, misye la pou 25 an. 25 an! Vle jis pou prezidan Jovenel, sa ke l ap fè a pou kenbe fèm pa lage. Paske premye fwa ke sa nou jwenn sa nan vi nou. Nou gen pou n al lekòl, nou pa ka al lekòl. Nou oblije se yo n ap kenbe avèk men nou. Nou pa gen dispansè, nou pa gen wout, nou pa gen dlo potab. Epi tou, angrè an tèt nèg nan bouda nou, n ap achte sak angrè 300 dola. Jis nou pa ka jwenn anyen, jis pou nou manje. Mwen konn ap sa m rive an reto, jis m pa gen mwayen posiblite ke m al lekòl, m oblije kenbe wou pou m viv. Sa vle di ke konn ap sa, plis ke sa ke m ta bezwen nan otorizasyon an, kannal la ke m ta jwenn, jis avè Fabia. Depi peyi m gen dlo, pa gen sa ke m bezwen pou m pa jwenn li. M pa bezwen al Sendomeng. Jis m pral gen 25 an sou tèt mwen m ap viv nan mizè, nan tribilasyon. Nou pa ka jwenn manje. Gode diri a vann 40 goud bò kote pa nou. Nou pa ka jwenn plandi a moun simen plandi a vann 350 dola. Konbyen ti mamit li gen? 7 ti mamit li gen ladan l. Jis m ta renmen, pandan ke tout enfòmasyon sa Jovenel Moïse ap fè a, m ta swete l bòn chans, jis pou kenbe fèm pou l pa lage. Li bezwen mete nou deyò nan sitiyasyon n ye a. E se premyè prezidan tou m wè ki monte, ki bezwen ba nou elan, paske peyi a li menm li nan nesesite. Paske Osous li menm, l ap viv nan Osous Sid. Paske nou, depi chalan an koupe, me 54, nou pa gen vi isit. Sa k fè nou pa gen vi isit, depi w wè peyi a pa travay, me 54. Sa vle di, chalan an koupe depi 1954, wi. Kounye a, lè nou pa gen vi pou nou bay timoun yo, se sèl nou ranmase, nou vann, nou bay timoun yo manje, n al koupe bwa. Si lapèch la pa bon, nou pa kanpe sou anyen. E lontan lè m te leve, m te wè tout sou kote leste a, te plen mango, te plen pye mango. Nou timoun ap koule anba dlo a chache l. Men kounye a, depi l vini chalè an koupe a, pa gen bagay konsa. Egal nou nan nesesite. Nou pa gen dlo pou nou bwè. Ti dlo kanal sa a wè la, se li menm nou itilize. Li lè nou bwè l, li fè nou malad. Yo lave ladan l, moule sèl. An respè figi nou, yo twalèt ladan l, se li menm. Nou pa gen lòt kote pou n al bwè dlo. Nou pa gen lòt kote pou n al bwè dlo ankò. E nan sans sa, kisa w ta swete prezidan Jovenel Moïse fè pou ou, apre ke li fin fè vizit nan zòn nan, kisa w ta swete l fè pou ou? Apre l fè vizit nan zòn nan, paske mwen menm, lè m konn ap gade sou tele, m wè prezidan Jovenel, li nan tout zòn, li nan tout depatman. Mwen menm, m ta bezwen pou l fè yon bagay pou peyi a. Nou pa gen yon bon lopital. Nou malad, se pa Lestè nou kouri ale oubyen Senmak, n ap gentan trepase. Mwen m ta renmen pou prezidan Jovenel mete yon bon lopital pou nou, monchè, pou nou ka pran swen. Nou pa gen, wout la pa bon. E ou wè kote jan n ap viv la la, se nan forè n ap viv, yo te ba nou kouran, kouran vin koupe. Pa genyen ankò. Mwen menm m ta renmen pou jan w wè prezidan Jovenel mete pye l atè, m ta renmen pou l ouvri dlo a ba nou, epi nou menm jan nou te konn fonksyone pou nou fonksyone konsa. Paske peyi a wè, ou gen, depi w parèt nan zòn nan la, ou wè nou nan nesesite. Ou wè ti dlo a kòman l ye tou sal nan kannal la, se li menm nou pran, nou pase nan filtè pou nou bwè. Nou pa gen lòt kote pou n ale ankò. Men yon sèl bagay, mwen menm m ta mande prezidan Jovenel, mwen menm men sa m ta renmen mande. Paske mwen menm kote m ap di sa, men tout moun sa yo se moun lakay mwen yo ye. Paske gen yon bagay ki nan peyi isit, lè pa respekte lòt. Si vrèman prezidan Jovenel te ka fè yon mwayen, wi, si prezidan Jovenel te ka fè yon mwayen, li mete yon komisarya pou nou, dekwa pou len ka respekte lòt. Wi. Tanbou. Solèy. Sourire. Convivialité.